Salut e byenvini sou chanèl la. Nou salye tout moun, nou salye ou menm ki fenk fè fas ansanm avèk chanèl la. Nou salye tout medam yo, nou salye yo ansanm avèk yon gran souri sou lèv nou. E tout mesye yo tou, nou ba nou yon gwo pwanye de men pou nou di nou byenveni. Nou salye tout ansyen abòne nou yo, nou salye tout nouvo abòne nou yo. E n ap mande a sekretè nou silvouplè, retire non tout nouvo abòne nou yo sou papye, mete li sou konpitè, mete l sou sistèm RIJA pou lè lapli tonbe, pou nou pa pèdi non abòne nou yo paske yo trè chè, yo trè espesyal pou nou. Ou menm tou k ap gade videyo a pou la premyè fwa ki poko fè pati grand fanmi sa, abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an sou tout, konsa lè nou poste yon videyo, YouTube ap voye notifikasyon ba ou sou aparèy sa. Avèk anpil kè kontan, an dansan, an chantan, nou resevwa w sou chanèl la e nou di w byenveni pami nou. Sou chanèl sa, nou bay tout enfòmasyon sa ki gen a wè avèk dosye vwayaj, si w ta bezwen fè dokiman, paspò, ekstrè dachiv, ak de maryaj ak de divòs. Si w bezwen mete viza dominiken tou, nou pa gen pwoblèm. Ou ta renmen achte biyè davyon pou vwayaje pou ale Brezil, pou ale Chili, nou pa gen okenn pwoblèm. Antre an kominikasyon avèk nou epi n ap ba w tout sèvis san okenn pwoblèm. Nan videyo jodi a, nou pral ba w tout enfòmasyon. Men avan nou kòmanse, n ap pran yon ti poz pou n bwè yon ti dlo epi n ap retounen nan yon ti moman. Anpil moun konnen Giyàn Anglèz mande viza pou tout moun k ap antre lakay li. Byenke gen anpil moun ki konprann sa mal, men pou nou menm nan REJA e ak anpil lòt ajans k ap fè bagay serye, se yon bòn nouvèl. Paske lè ke ou pase nan yon peyi, ou te konn ap vwayaje, yo te sèlman di w ou gen yon biyè ale retou an touris, men kounye a si ke se viza ou genyen, la p ap gen wout pa bwa, w ap konnen. Men pa bliye, jiska mentenan, poko gen yon stabilite. Men nou menm nan rechèch nou, nou rankontre, nou voye moun ay fè le deplasman pou ke yo kay envestige dè enfòmasyon pou nou pote pou tout fanatik yo. Paske nou wè fanatik yo kwè nan nou, nou menm tou nou toujou fè le deplasman, nou delege moun pou al chèche enfòmasyon de bòn sous. Jan m te di l lan, menm jan m te fè l lè ke Panama te mande viza tranzit li an, m te pwomèt nou tou, m ap pote tout enfòmasyon ban nou viza ke Giyàn Anglèz li mande a. M ap kòmanse jodi a. Nan videyo jodi a, m vini pou m vin ba w tout adrès, tout nimewo telefòn, tout imèl kote konsila Giyàn Anglèz la, li menm li ye Ayiti. Donk, tande videyo a jiska lafen. Men avan m ba w tout detay sa yo, ban m pran yon ti tan pou m remèsye tout moun alawonnbadè. Keseswa ou abòne a chanèl la, keseswa ou pa abòne, keseswa kote ou ye la, m pa nan ni ansyen ni nouvo abòne, mwen salye tout moun nèt e m di nou tout yon gran, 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 gran mèsi. Paske chanèl mwen an se yon chanèl ki apèn pral genyen 12 mwa an desanm nan la, li genyen 2 mwa depi ke n ap bay enfòmasyon sou vwayaj e nou pèmèt chanèl la rive a 10 K abòne. Nou ateri a 10 000 abòne, gen anpil lòt chanèl ki te la avan, ki te nan domèn nan, ki poko janm fè kantite abòne sa. Se paske nou kwè nan enfòmasyon ke m ap bay yo, nou renmen yo, nou abòne, nou envite lòt moun abòne, nou pataje videyo tou, sa rann lòt moun abòne, e chanèl la, l ap grandi. M ap toujou fè de rechèch, m ap toujou fè de envestigasyon pou m pote de enfòmasyon ki fyab, ki dirèk, jan m kòmanse l la, pou m ban nou tout bon sèvis ke nou merite. Paske nou felisite m, nou apresye m, se yon fè nòmal, m ap sakrifye m tou pou m chache enfòmasyon jou e nwi pou m pote pou nou. Paske si nou pa t kwè nan enfòmasyon REJA, nou pa t ap pataje videyo nou yo e ou pa t ap envite yon lòt moun abòne. Ok, apre tout sa, an nou antre nan entwodiksyon videyo a jan nou te di w lan. Nou pral pwojte l pou ou sou ekran telefòn nou e n ap li l pou ou. W ap wè ki kote konsila Giyàn Anglèz la, li menm li ye Ayiti, ou ka pase kounye a, al pran ti enfòmasyon. Nou menm tou, n ap voye moun jiska mentenan pou deplase, pou nou jwenn non sèlman fòmilè a, link lan, e sa vle di lyen pou moun postile a, e si se nan konsila pou moun ale, n a prale, e fòmilè a, pri a, tout detay menm jan m te fè l pou viza Panama. Ann ale. Yo di ke konsila du Guyana à Port-au-Prince, Haïti. Adrès, Seguion O, Adeco Entreprise SA, nimewo 42, boulevard Toussaint Louverture, à côté de la douane de l'aéroport, Port-au-Prince, Haïti. Nimewo telefòn w ap ka rele pou mande, pou poze kesyon, si ke w poko ka deplase, se +569, nou tout konn sa, 22 16 08 80. M pa bezwen repete l paske m ap pwojte l sou ekran pou nou. Dezyèm nimewo ki genyen, se +509 2 28 15 28 15. Ban m redi premye a, se +509 28 16 08 80. Dezyèm nan, +509 28 15 28 15. E twazyèm nan, se 37 01 06 17. Se nan nimewo sa nou kapab rele pou nou mande enfòmasyon sou dosye viza Giyana li menm li mande pou tout Ayisyen k ap antre lakay li. Yo mete faks. Ann ale kounye a pou imèl. Si w ta renmen ekri sou imèl la, w ta renmen kite yon mesaj, se an miniskil, mk pwen Antoine a komèsyal adeco pwen adeco tirè ht pwen kòm. Yo pa mete sitwèb, yo pa mete medya sosyo. Donk, se konsa nou wè l, jan w wè l la, se konsa l prezante. Sa se, m ka di se dezyèm enfòmasyon nou pote sou Giyana pa rapò a sa k ap fèt la. Premye enfòmasyon nou te pote pou ou, nou te vin di w me kijan, me kòman, me pouki Giyàn Anglèz li mande viza pou tout Ayisyen k ap antre yo. E se l'une des raisons tou ki montre Ayisyen yo te retounen an Repiblik Dominikèn nan, tout sa ka enfliyanse. Tout sa kapab. Ok. Dezyèm videyo nou fè sa se videyo sa kote nou vin ba w nimewo telefòn, adrès, imèl, kòman ou menm tou kounye a ou pa bezwen gen enfòmasyon, ou pa bezwen sèlman mande nou, rele oubyen ekri oubyen deplase al chèche dè enfòmasyon. Paske nou la pou sèvi w. Men nou pwomèt ou n ap pote lòt videyo pou ou, pou nou di w me ki dokiman w ap bezwen, me kòman w ap ka pran viza, me ki kote, bon kòm nou deja di w me ki kote, me ki kòman w ap ka pran viza, me konbyen l ap koute w, me ki dokiman w ap bezwen. Se pou sa nou la, n ap sèvi w, n ap pote tout detay pou ou. Nou renmen w anpil, nou fyè de ou menm jan w fyè de nou an, nou menm nan Reja nou renmen tout fans nou nan Bondye, nou pa vle anyen mal rive n. Se l'une des raisons w ap wè tout abòne nou yo, nou mete non yo sou sistèm. Nou gen sekretè nou ki la pou sa, e tout nouvo yo, retire non yo sou papye, premyeman nou pran sou papye, sou bouyon, apre sa nou retire l pou n al mete o pwòp sou sistèm Reja, paske nou pa vle lè lapli tonbe pou n pèdi yo. E nou fyè de yo, nou sansib pou yo anpil, se gras a nou menm, gras a pataj sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, sou WhatsApp, ki koz chanèl la ka rive a 10 K abòne jounen jodi. Paske gen anpil lòt chanèl non sèlman ki te nan domèn nan avan e ki pi gran ke Reja. E m swete ke lè Reja ap fete 12 mwa, l ap fete premye anivèsè de nesans li, ki se 15 desanm, nou sipoze fè chanèl la rive avèk 12 K, 12 mwa, 12 K abòne. M konnen n ap fè sa e m ap ret tann nan men nou. Mèsi bokou, n ap kwaze ankò sou menm chanèl sa nan yon lòt videyo. Babay, tchaw tchaw, a la pwochèn. Ah wi! Men bòn nouvèl, sa nou t ap tann nan li rive! Reja pou 1 sèl rega pa sèlman la pou fè kè zanmi fanmi kontan nan sa ki gen a wè avè dosye vwayaj. Ebyen jodi a nou ateri avèk Reja Rechaj Top Up lan. Keseswa kote ou ye nan mond lan, ou ta renmen fè kè zanmi w fanmi w kontan an Ayiti ansanm avèk yon ti minit de rechaj, Digicel, Natcom, kontakte nou nan +569 93 88 25 18. Ou menm ki an Repiblik Dominikèn tou, ou ta renmen yo rechaje telefòn ou nan Claro, nan Orange, rele nou, kontakte nou sou nimewo ke nou fenk bay la. N ap repete l ankò, +569 93 88 25 18. Nou se Reja, le deviz, Reja pou 1 sèl rega. Où ça le regard? Le regard sur le peuple haïtien. Trè byento, Reja ap gen biwo transfè disponib pou ka voye moun ale nan yon ti kay jaune nwa, Western Union, Cam e MoneyGram. Corey.